Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade videyo an. Jodi a la mwen pote yon lòt resèt back pou nou ki se dous kokoye lèt. Ann swiv mes amours. Ok. Jan n ap gade a, n ap wè m gen 4 kokoye la. M pral kase kokoye mwen pou m byen netwaye kokoye m byen blan mes amours. Ok. Kounye a m vin kase kokoye m, men kokoye a, men rezilta l, mwen fin netwaye l, mwen netwaye l byen netwaye. Mwen fè li byen blan mes amours. Ann swiv. Kounya jan nap swiv lan la, e mwen rache kokoye m byen rache. Nou wè, nou wè kòman m byen rache kokoye m mes amours. Ann swiv. Ok. Kounya mwen pral blende kokoye mwen ak lèt sèlman. Ann swiv. Ak lèt sèlman map blende kokoye mwen. Mwen pa mete dlo. Ok. Tande sa m di nou an byen, mwen pa blende kokoye an ak dlo. Mwen blende l ak lèt sèlman. Ann swiv. Nou wè kòman kokoye m ap byen blende la a. M ap byen pase la a. Ok, kounye a m fin blende premye po blendè a. E kokoye a lèt mwen, mwen vide nan chodyè. Jan n ap gade a, lèt nou wè nan sachè jòn nan, se lèt mwen blende kokoye an. Ok, mes amours. Pou moun ki Ayiti yo, nou ka itilize lèt bèf pou nou blende kokoye an. Kounye a mwen gen 3 bwat lèt evapore, 2 sachè sik blan, ki chak sachè yo se 900 gram. M gen 3 kalite kanèl, mwen gen aletwale, mwen gen kanèl bwa, mwen gen epis dulce pou m mete nan dous kokoye lèt mwen an. Ok, ann swiv. Kounye a, m ap ajoute sik blan mwen nan kokoye mwen. Nan dous mwen, eskize m. Ann swiv. Ok. Pandan n ap swiv la, m ap tou di nou, pa ezite pataje videyo yo, like, epi kite yon kòmantè ki p ap deranje nou nan anyen, mes amours. Ok, cheri m yo. Jan n ap swiv lan, m ap ajoute 3 kalite kanèl mwen nan dous kokoye lèt mwen. Ok, mes amours, ki se aletwale, kanèl bwa, e epis dulce. Ok, mes amours. M ap redi nou sa ankò, m p ap bouke fè zòrèy nou fè nou mal. Pa bliye pataje videyo yo, like, kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou renmen, kisa nou pa renmen. Kounye a, m ajoute 3 bwat lèt evapore, evapore m yo nan dous kokoye lèt mwen an. Ok, mes amours, ann swiv. Pandan n ap swiv lan, m ap tou pwofite di nou, redi nou sa ankò. Ok, m ap ajoute yon kiyè sèl fen, nou fè m wont nan videyo a. Se kòmsi nou t ap gade m. E menm lè nou fè m wont, m ap toujou di nou sa. M ap toujou repete nou sa. Pa ezite pataje videyo yo, like, kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou renmen, kisa nou pa renmen. Ok, se konsa m ap pote pi bèl lòt videyo, pi bèl lòt resèt back pou nou. Wè jan n ap gade dousman la? Se la pou nou ta la. Anfen, pa ditou. Se la pou nou ta la, pou nou ta wè kòman dous mwen gou, kòman delisye. Waw! Si m di nou, n ap di lwanj m ap fè e djòlè m ap fè. M pa fè lwanj, m pa fè djòlè. Nou wè rezilta dous lan? Èske nou wè rezilta dous mwen la? Si nou wè dous lan yon ti jan rèd nan chodyè an, e pa rèd li rèd. Nou konnen li cho, li pa ko rann likid lan, se sa k fè li konsa nan chodyè a, ok? Mwen fèk etèn dife an anba li. Jan n ap gade dous lan la. Ooh, se la pou nou ta la. Si m di nou, nou p ap kwè. Ok, mes amours, m ap redi nou sa ankò, m ap redi nou sa ankò yn fwa. Pa ezite, abòne, like, moun ki pa ko abòne yo, pataje videyo yo. Epi se konsa n ap jwenn pi bèl lòt resèt back toujou. Ankò, ankò m t ap di, e m renmen nou anpil. Bizou, bizou.